Bonswa tout moun. Bonswa. E non pa m se Reginald Lamartinière. Mwen se youn nan reprezantan òganizasyon DIMS Inc. an Ayiti. Alò, nou prezan la, m kontan wè chak grenn moun ki la. E nou kapab wè, nou rive an reta. Jounen an te yon ti jan ankonble nan men nou. E nou te al Jakmèl, nou pran nan blokis pou nou rive la. E nou di tout moun mèsi pou pasyans nou. Paske m panse nou la bèl moman, men nou pa t dekouraje e nou te rete tann nou. Alò, òganizasyon DIMS Inc. se yon òganizasyon ki la e k ap pote soutyen avèk moun ki plis nan bezwen yo, moun ki plis nan nesesite yo. Se pou sa òganizasyon an la. Men nou menm, nou jije l nesesè e pou nou te rann nou pa bò isit, e pou nou te pote yon ti soutyen, kèlke kit alimantè avèk nou menm. Epi nou menm tou ki la a, ki gen dwa gen yon pwoblèm, nou gen dwa di, men pwoblèm nou wè e zòn nou an genyen, oubyen men pwoblèm pèsonèl nou genyen, nou gen dwa pataje l ansanm avèk nou. Epi nou menm, n ap pran doleyans sa a, nou gen dwa gade kòman nou ka fè kèk bagay. E mwen avèk direktè a, Mackenley, e nou avèk yon lòt responsab ki se Wilner Alméis, ki la ansanm avèk nou. Alò, se konsa, e direktè a, m pa konnen si l ap di kèlke mo. Bonswa tout moun. Bonswa. Non pa mwen se Kaimik Mackenley, so n ap eskize nou anpil pou reta la. Paske lè n ap reflechi nou wè reta nou bay la, malgre l gon ti kras soti kote pa nou, men l sòti nan sitiyasyon lari a tou pou ke nou te rive la. E m ap fè yon brèf rapèl, m ap fè yon brèf de òganizasyon an pou nou menm. Òganizasyon DIMS Inc. se yon òganizasyon ki la pou ede moun ki defavorize jan frè a sot di la. Kòman li ede moun? Li pa ede moun pou ta di w entèl gen yon pwoblèm li vini li di men pwoblèm mwen epi tou n ale pou n ba w yon repons. Nou pa pwomèt moun. Chak fè chak kote nou rive nou toujou di chak moun n ap pale ke òganizasyon pa pwomèt. Paske gen moun la nan 2 3 jou avan ki te konnen nou t ap rive la. Men nou vini, se pou nou vini pou n pataje sa nou gen deja nan djakout nou avèk ou e pou nou pale ou de kisa òganizasyon ye e pou kisa li la. Òganizasyon an pa la pou politik. Pase nou gen dwa di eleksyon pral rive, talè w tande nou vin la se pou bay eleksyon. Òganizasyon an vini, li p ap mande nou anyen an retou. Se ak nou menm, ak temwanyaj nou, nou pral ede òganizasyon an rive pi lwen. Se yon òganizasyon k ap monte ki poko kouvri teritwa la. Men chak kote nou ka manyen, pase nou manyen kote k pi ba yo, chak kote nou ka touche pou n mete yon grenn pyon, pandan mwen la, m vin pale nou de DIMS Inc. Nou gentan konnen l, men gen yon lòt kote k poko konnen l. Men pou nou rive lòt kote a, se menm jan tou. Nou parèt, nou pale yo de li. Gen kote n ale, e pa anyen n al bay. Men konsa tou nou jwenn, nou rive la, nou gen yon ti kichòy n ap kite nan men nou pase w ap jwenn gen moun la ki diferan de yon lòt. Gen youn ki ka manje, w ap jwenn youn ki gen dwa pa t kapab. Donk, sa nou vini pou n pataje avèk ou a, li pa gwo. Men, konsa tou, nou vini pou n pataje mesaj la ki se yon gwo mesaj paske DIMS Inc. se yon òganizasyon depi ke li ta pran yon level, m gen enpresyon nou menm ki pi ba yo, n ap benefisye kichòy kanmenm. Paske li pa yon òganizasyon ki pral mande w pou bay mòso nan tè w, pou bay nan sa w gen deja, men se yon òganizasyon depi li jwenn, l ap pote ba ou. Se konsa nou travay. Donk se avèk temwanyaj nou, avèk bezwen w yo, tankou zòn sa, li gen dwa gen yon pwojè, nou menm n ap, nou tout ap soufri l. Pa fòseman ou pral, ou gen dwa pale pou tèt ou. Ou di men sa w genyen, tankou ou, lè lapli tonbe, yon egzanp wi, men kòman w ye ak konbyen timoun, men ki jan de vi w ap mennen, paske nou mache mande pou ou, o nivo lekòl yo, o nivo fakilte yo, ou gen dwa gen timoun ki fin lekòl ki pa ka al nan fakilte, men nou menm vi ke n ap chache pou ou, nou gen dwa jwenn demi bous, nou gen dwa jwenn bous. Men yon fwa ke ou te gentan ba n doleyans ou, gen yon timoun ki pa ka al nan fakilte, ki pa ka al lekòl, donk nou gen dwa rele w, nou chita avèk ou, nou di w, n ap ou gen 2 timoun, n ap akonpanye youn pou ou. Ou gen 3, nou ka pran 2. M p ap di 2 tèlman non. Nou gen dwa di w n ap pran youn paske se pa sèl ou gen, w ap jwenn yon lòt ki gen 4. Donk se konsa nou travay. Nou mande èd lòt kote pou ou, ou menm ki gen dwa pa ka rive kote pou mande l la, nou menm nou chache koridò, nou mande yo pou ou. Yon fwa ke nou jwenn, nou rive sou ou, nou ba ou sa pou nou ba ou. Donk, m pa konnen nou menm si nou gen kesyon. E anpil nan nou la, nou gen aksè a entènèt, nou gen dwa al gade sou Jim's Inc. Nan, e nou mèt gade do mwen, n ap wè sit la, www.jimsinc.org. Depi nou ale sou sit la, n ap wè sa nou fè deja lòt kote n ale. E temwanyaj nou yo, n ap wè yo tou konsa. Repons ki genyen avèk chak temwanyaj nou gen dwa, m pa konn konbyen nan nou la ki gen yon bagay sou kè yo ki ta renmen pataje. Donk, n ap wè li. E konsa, eleman de repons ki vin genyen an, nou ka rive pa kanal Sè Olguine, nou ba ou li konsa, nou rive sou. M pa konn si nou gen kesyon, n ap poze konsènan. Kesyon menm twò ta. Non, nou dakò l twò ta wi, paske nou eksplike ou rezon an. Men kounye a, si se pou twò ta, nou te gen dwa vin nan lajounen lè w gen yon lòt okipasyon, ou pa prezan menm. Men nou menm nou fè sakrifis lan, nou rive fè sa nou te vize a, nou rive fè l. Paske lè nou di wi, nou di wi a ak tout kè nou. Men sa ka rive gen yon enkonvenyan ki fè nou pa t gentan rive a lè, paske nou di w nou sot Jakmèl. Lè n sot Jakmèl, nou pa t prevwa pou n te tou mache avèk sa n ap pote a pou n ta di w nou tou antre la. Nou tounen Kafou al pran yo. Lè n ap tounen nou jwenn plis pwoblèm. Lè n prale a nou pa jwenn pwoblèm non tèlman. Se lè n ap tounen an la nou jwenn pwoblèm. Paske w ap jwenn lè w pral pran bò dlo gen 2 gwo kamyon ki kote yo chwazi al anpàn, youn fin anpàn, lòt la ap pase sou kote l li anpàn tou. Sa vle di tou bloke liy moute a. Lòt machin menm ki pran lòt sans inik lan, lapolis kanpe yo paske yo di se nan lòt bò a pou yo fè. Sa vle di nenpòt jan sa ye, pou yo pase. Donk nou pran nan tout anbouteyaj sa yo jiskaske nou rive la. La femme d'abord. Si pa gen, pa gen moun k ap di anyen. Tout moun, fòk yo tout pale paske nou tout te vini pou yon bi. Wi, kanmenm, paske nou gon bezwen nan zòn nan. Donk, m te pale avèk sè Olguine, gen anpil moun, tankou lè l ap pale avè m, gen moun li di m, li konnen ke si l jwenn, menm si se yon grenn magi nou te pot la, si moun sa jwenn grenn magi a, l ap kontan. Paske se yon bagay nou ba ou. Nou ba ou a kanmenm, ou gon jan l pral itil ou. Donk, m panse kanmenm, sa nou pote a avèk mesaj nou pataje a la. Sof ke, kesyon m genyen, si yon moun gen yon pwoblèm, li vle pataje, èske pwoblèm moun nan pral pataje avèk nou menm, li pèsonèl a nou menm oubyen nan mitan piblik la? Non, li pa pèsonèl. Li pa pèsonèl? Wi. Paske, se pa mwen k ap ede w. Se pa mesye yo wè k debake la k ap ede w. M garanti w la, nou menm ki la, n ap tounen, nou gen dwa gen mezi kòb dlo nou pou n bwè nan wout la. Donk, nou pa genyen. Men, jan n ede w la, nou gen dwa jwenn avèk sè sa ki miyò pase w, nou adrese l nan sa l genyen san.